Vwala medam mesye, bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ke m plake sou ekran telefòn ou. Sa pral depan de lè ke m rive nan tou zòrèy ou. Li pral depan de lè ke m plake sou ekran televizyon lakay ou. Ebyen se toujou yon plezi ke pou m enfòme w sitou sou sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, sou koze m vin fè yon ti bat bouch, se sou koze Roody Roodboy ki sòti yon mizik ki anonse yon albòm kote ke misye chwazi li chache yon pwodiktè ki pwodui yon entèvyou pou li, kote ke menm li menm nan, li prezantatè, li se envite. Kote ke Roody ap poze tèt li kesyon ke li reponn kesyon yo. Ebyen, bagay sa fè anpil animatè mal, mesye yo fache, mesye yo fristre, mesye yo twouve se yon ensilt, mesye yo twouve ke se minimize ke Roody ap minimize djòb medya a. Mesye yo twouve ke Roody se anfas medya a ke li ye. Mesye yo di anpil koze. Ebyen, ou menm ki t ap swiv HMI la an jeneral, ou te kapab konprann ke sa fè kèk ane ke anpil pèsonalite pwisan nan medya a te kanpe an kwa pou yo te twi atis ki rele Roody Roodboy la. Jis paske misye pa akòde yo kèk entèvyou ke yo te fè demand avèk atis la. Ebyen, misye pran bal li ofon. Ebyen, lè misye sòti dènyè mizik sa l sòti a, misye jije nesesè, li pa enpòtan pou l al bese l devan nèg sa yo ki fè tout vi yo ap minimize l kòm atis, ki fè tout vi yo ap pyetine tout èv li, tout valè l etan atis. Ebyen, misye chwazi prezante mizik li pou kont li. Mesye yo, m ap fè yon ti pale avèk nou. Nou an 2023, kote teknoloji a avanse. Nou souvan, m toujou tande nou ap pale, anpil nan nou, nou souvan ap gonfle gòj nou, nou toujou ap di ke atis pa ka viv san medya, medya pa ka viv san atis, bla bla bla, etsetera, etsetera. M ka konprann sa. Yon atis ki pa gen langaj, yon atis ki pa gen karism, li 100% bezwen medya. M ka pran yon ti egzanp, lè w pran yon nèg tankou Pipo, l ap ke bezwen medya, paske se yon nèg an kominikasyon, zewo bare. Yon nèg konsa ap ke bezwen medya. Men lè w pran yon nèg tankou Maestro Richie, si l ta chwazi di l pa bezwen medya pou fè yon mesaj pase pou li, nou klè sou sa. Paske l ap rive sou piblik la. Avèk diplomasi l, avèk ipokrizi l, li gen tout trik pou l rive sou gran piblik la. Menm si w te renmen l, menm si w pa t renmen l, menm si w te fanatik li, menm si w pa t fanatik li, li gen yon jan li lage bagay la, l ap rive sou ou kanmenm. Li te ka chwazi di l pa bezwen medya. Sa p ap deranje l. Paske li gen yon fan base. Li gen yon karism pou l fè mesaj la rive kote pou l rive a. So, m vle fè nou konprann ti mesye, koze lè n ap gonfle gòj nou pou n ap fè konprann ke nou endispansab tankou lè nou te an 1900, lè nou te an 1800, 1900, jiska 2000, li pa konsa ankò ti mesye. Kote ke lè nou te chita anndan radyo, yon moun oblije mache sou nou, paske se nou ki gen ekout. Li pa konsa ankò. Nou an 2023. Kote ke rezo sosyal yo bay posibilite ke yon senp endividi ki pa menm atis kapab konekte avèk lemond. Yon atis ki gen yon odyans ki rich avèk des milliers de followers, gen over million people sou rezo sosyal yo, k ap swiv yo, ki kèlkeswa sa yo lage rapid vit li rive. So, si atis sa gen l'art de parler, li konn kominike, li pa gen rezon pou tout ti detay li oblije pase pa yon medya. Tankou jan sa te konn ye dans le temps. Ebyen, pou de entèvyou ke Roody Roodboy refize avèk de pèsonalite nan medya, ebyen mesye yo fè tout vi yo, pa gen anyen Roody fè k bon pou yo. Ebyen, Roody sòti dènyè mizik li, misye chwazi prezante mizik li pou kont li. Jan w ap gade nan imaj sa w ap gade a, se Roody k ap poze tèt li kesyon, k ap reponn li tèt li kesyon an, ke li poste l sou paj li, li poste l sou pèsonèl YouTube channel li. So, yon moun kapab gade l, w ap konn sa k nan mizik la, w ap konprann yon seri de bagay de Roody Roodboy. Ebyen, mesye nan medya yo, anpil nan yo, mesye yo fache, mesye yo boude, mesye yo woule atè, yo twouve ke Roody Roodboy pran move chemen. Ebyen, ti mesye, mwen m kapab di nou, Roody Roodboy pa pran pyès move chemen. Roody just konnen ke nou anfas li, ebyen ke li pa pase pa nou menm. Pase, sa w wè l chwazi fè a, se li nou ta pral fè. Nou pa gen yon travay majik ke sa l fè a ta pral rive pi lwen. Ok? So, Roody chwazi prezante mizik li, m pa wè anyen de mal. Sansiblite n ap pran pwòz ke nou genyen kòmsi nou panse si l te pase pa nou menm li t ap rive pi lwen an, tout se BS. Se opòtinite pa nou n ap chèche, vizibilite pa nou n ap chèche pou n pran woulib sou Roody. Fò n bouke bay tèt nou manti ti mesye. Bagay yo pa menm jan. Koze si e pa nou, si se pa pa nou l pase l pa bon an. Pa gen sa ankò. Ok? Pa gen sa ankò. Rezo sosyal yo bay posibilite ke depi atis la gen l'art de parler, li ka prezante pwodui l. Pa gen okenn pwoblèm nan sa. M pa wè poukisa tout fristrasyon, tout detay n ap bay yo kòmsi pou n kontinye avèk machin bòykotaj la. Li pa fè sans. Sa se mechanste l ye. Sa se mechanste l ye. E alò, nou fè tout vi nou n ap pale nèg la mal. Li sòti pwodui l, akò nou panse li te oblije vin adrese nou pou l prezante pwodui l. Se yon prezantasyon ke l fè. Apa nou, li pa pase pa nou menm, apa nou tout ap pale de li. Epi pou n di m ke sa l fè a pa bon. Kwè pale nou pale de li a, tout moun pral chèche konnen ki sa l fè a, ki fè n ap plenyen konsa. E lè y al dekouvri sa l fè a, yo p ap wè anyen de mal ladan l non. Se sa nou pa konprann nan. Okontrè, nou ba l yon pwomosyon gratis. Fristrasyon n ap montre l ke nou genyen paske l chwazi prezante mizik la. Sa se yon pwomosyon gratis ke nou ba li. Gen moun gen dwa potko menm okouran ke Roody prezante mizik li pou kont li. So, imedyatman n ap plenyen, n ap kriye nan medya a. Odyans ki potko okouran de sa, y al chèche konnen. Mwen menm, m potko konn sa. Se yon swadizan animatè ki koni, m wè k ap plenyen. Epi m al chèche, m al tonbe sou imaj sa ke n ap gade la a. Kote m ap gade Roody k ap prezante mizik li. Ki se yon bèl bagay. Ki se yon bèl ide pou anpil lòt atis ke medya ap takle byen lontan. M panse ke si yon dezyèm, yon twazyèm atis ta swiv menm konsèp sa a, medya ap vin plis, ap vin mwens mechan anvè kèk atis. Mwen kwè sa m di nou an, si yon 2 ou 3 lòt atis swiv konsèp Roody a, w ap wè medya a ap vin mwens mechan anvè atis yo. Paske defwa, gen de bagay nèg yo ap fè. Se mechanste ke l ye. Jis paske yo fè yon demand avèk atis la, atis la pa reponn demand la. Aprè, aprè e demand sa atis la pa akòde yo a, pa gen anyen atis la fè k bon pou yo. Nan sans sa nou mechan anpil. Defwa, gen de bagay n ap di de atis yo, yon moun ki gen bon sans, nou gentan, yo gentan wè se yon bagay pèsonèl n ap regle. M ta swete ke yon de twa atis k ap sibi menm sa Roody t ap sibi a, swiv menm konsèp Roody a. N ap sòti yon mizik, prezante l, fè l, fè san sot nan nen nèg yo. Pase nou an 2023 kote teknoloji a avanse. E pa kote lontan lon nèg te chita dan yon radyo. O 90 pwen konbyen? O 100 pwen konbyen? M sèl wa. Sa vle di mwen gen kout oblije mache sou mwen. Li pa konsa ankò. Ti mesye sispann gonfle gòj nou. Pran mesaj sa a. Atis k ap sibi menm sa Roody t ap sibi a. Yon medya k pa t kanpe avè w, ki te fè tout vi l ap kalonnen w, pa al chita devan ipokrit sa yo. Yo pa gen anyen ke yo pral pote pou ou. Se kesyon yo pral poze w sou pwodui w pral prezante a. Se mande yo pral mande w kòman sante mizikal ou ye, kòman sante w ye, ki se ou menm pèsonèlman. Si se yon djaz ou gen, yo pral mande w kòman djaz la fonksyone. Ou ka prezante piblik la tout sa yo. Depi w gen l'art de parler. Lè w pran yon djaz tankou Djakout Number One pa egzanp, ou pa oblije al chita devan yon medya gen kèk ti bagay k ap pase sou djaz la. Ou gen Rolls Lene ki gen l'art de parler. Li gen dwa just parèt sou rezo sosyal yo lage yon bagay. Tout moun ap pibliye l atravè tout rezo sosyal yo. Ti mesye, m vle fè nou konprann, bay Roody Roodboy lapè l, misye pa fè anyen k mal. Se nou menm ki pou chanje fizi nou depol, sispann kalonnen atis yo pou granmesi. Jis paske nou fè yon demand ke atis la pa akòde l, tout sa l fè pa bon, fò nou chanje pratik sa a ti mesye. Fò nou chanje pratik sa a. Koze ke si atis la anfas yon atis ke n ap travay avè l, pou n ap kalonnen l. Just pou degouden ap ba nou. Fò nou chanje pratik sa a. Fò nou gen konsyans pou nou wè se nou menm ki t ap mal fè bagay yo. Ki koz Roody aji jan l aji a. Nan yon fason ki pa deranje l. Kote ke se nou l deranje. Paske se nou k ap plenyen. Ebyen medam mesye, se la mwen mete yon fen avèk dosye sa a. M te vle fè nou konprann ke Roody Roodboy lage yon gwo plenyen nan medya a jis paske dènyè mizik li a se li menm ki prezante l ke li boude medya a. Anben mesye yo fristre, yo twouve se yon gwo dezòd ke Roody bay, yo twouve ke se yon gè Roody leve avèk yo. Ebyen mwen menm m te vle fè tout nèg sa yo ki panse se yon gè a m fè yo konprann li pa yon gè vrèman. Se jis Roody Roodboy konprann game nan. Nou kanpe anfas li, ebyen l kanpe dan, anyen pa deranje. Menm sa nou konn fè a li moutre nou ke li ka fè l tou. Ki se prezante pwodui l epi tout moun tout moun ap konn pwodui a. Si pat rive sou nou fò konsa, nou pa tap plenyen. Se sur, si sa l te fè a pat gen valè, nou pa tap plenyen. Se ri nou tap just ri l, se dan nou tap griyen sou li. Se paske sa l fè a li gen valè. Li gen yon kalite kanmenm ki fè gen tout plenyen sa a. Se jis pou lòt moun pa swiv sa l ap fè a. M garanti nou, kèk atis k ap tande m la, si nou swiv konsèp Roody a, koze animatè fè vi yo ap moute rezo sosyal ap kalonnen nou an sa ap fini. Nou mèt make sa m di nou an. Non pa m se Gladmy, nèg bab la. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ay.